pa konn sa m te fè non. Mwa kay mwen rive depi semèn pase. E mèt kay sa tèlman yon nèg ki bagay, m pa konn sa m dwe fè. E m pa nan travay. Kilè sa l rele m, li di m kilè m ap ba l kòb kay la, m di misye m ap ba l kòb kay la jodi a. E m te gentan ba l randevou jodi a. M pa konn si misye vin kote m, m pa konn sa m pral di. E m pa nan travay. M pa konn sa m dwe fè non. Ban m vire m al fè yon ti chita pou m ka plis reflechi. M pa konn sa m dwe fè non. Nèg sa se yon nèg ki tèlman o non. M pa konn sa m dwe fè. Ban m chita la. Kòm m te ba l randevou. Bon, e gason m ye, si m pale ansanm avèk misye, l ap konprann mwen. Ban m eseye chita la pou m wè kisa, pou m reflechi pou m konn kisa m dwe fè nan ka sa. M pa nan travay. M te gentan bay nèg la manti a, m te di jodi a pou m vin touche kòb la nan men l. E m pa nan travay. Si misye vin kote m la, kisa m ta di misye la? Ou gen pou wè lè konsa misye gentan nan wout la, l ap vin kote m. Paske l te gentan di m, èske l mèt vin kote m, mwen te di l wi. Mwen di l e jodi a m ap jwenn kòb kay la, m pa konn sa m dwe fè non. M ap poze m la toujou pou m wè, nenpòt lè misye parèt la, si m pale ansanm avè l, l ap konprann mwen, l ap pran ti pasyans pou mwen toujou. Kote m pral la? Ah, men, fon ti chita non. Fon ti chita. M pa bezwen chita, depi ou wè m vini, ou konnen poukisa m vini. Ou konn mwa kay la konpri. Patwon, m p ap ba w manti. M te gentan ba w randevou a, m te di pou w te vin kote m jodi a. E m t ap travay ansanm avèk yon moun. Moun nan di m pa gen travay, pou m te ka jwenn monnen an pou m te ba ou. Vrèman vre, m konnen m gentan gen 2 mwa kay ki pase sou mwen, m te ba w randevou jodi a pou te vin dèyè kòb la nan men m. Bon, m ale, m pa jwenn kòb la, e menm mwen m pa jwenn anyen pou m manje, m pa konn sa m dwe fè nan ka sa. Bon, sa w di m la? 2 mwa, wi. Sa vle di menm nan mwatye kòb la m pa ka jwenn? Ou pa jwenn anyen menm. M pale ansanm avè w, m panse w ka konprann mwen. M abitye peye w kay ou byen. Wi, w abitye peye m, men fò w eseye konprann tou. An seri, 2 mwa, m panse si m te vini, te mèt al bon, m panse m t ap jwenn nan men w. Non, e pa fòt mwen non. M fè sakrifis. M fè sa m pa t dwe fè pou m te ka jwenn nan kòb la pou m te ba ou. Bon, sa pase konsa menm yon goud m pa jwenn, ni pou m bay madanm mwen manje. M oblije ret konsa, genlè e grenn sèl n ap met anba lang nou pou nou fè semèn nan. Ebyen frè m, m pa rete antouka. M panse ke lè m pase ankò, se pa pale w ap pale ban mwen. Non, ou mèt ale, ou mèt ale, ou pa bezwen pè. Pa gen pwoblèm. M swete w konprann mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, m panse misye t ap fache wi. Jan m te panse misye t ap fè a, e pa sa l fè non. Misye konprann mwen wi. Antoulèka, m pa kwè l ap pran pasyans pou mwen ankò non apre pasyans sa l ap pran pou mwen nan ti tan sa. Nouvo patnè m la, ban m eseye rele misye m wè kòman misye te ka ede m jere sa. Se sa k bay ni, m kwè m gen nimewo misye a, ban m chache. An m gen l nan tèt mwen, ban m mete l. Men l ap sone, m pa konn, jan misye fòkè, m pa konn si misye ap pran apèl la. L ap. Telefòn sa tou ap vibre nan pòch chak m ranje l ap fè yon kout makak. Kiyès sa? Fòkè sa t ap di? Direktè pa m. Yo baz, rive kote m non kolonn, yon pwoblèm m gen la menm, pou te ka jan w te ka ede m jere sa menm, yon pwoblèm m gen la wi menm. Bon ta fè sa ijan wi, ou pa twò lwen m la? An ebyen ok, m pa, m tou pre lakay la, m tou pre pòt la. Rive kote m la. Ok, ok, m ap vini menm. Kote w ye la? Sitiyasyon chak jou menm. Men m tou nan wout la la, n ap tou kontre. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ye dakò baz. N ale menm. Ya. La, m ap tann misye pou m konn jan l ap fè sa menm. Bon se si m pale a misye l ap konprann mwen. Oh! Oh, oh, Ou pa, ou pa, ou pa, ou pa byen, ou konnen. Ou konnen? Ki konnen men, m chèch monchè. Chèch! Ki jan bagay yo, an fon ti chita. Ni pwason ou gen ti pwoblèm. Ki jan bagay yo ye deja monchè? Manman. Avè ou bliye m t ap pale ansanm avè w m te di w men. Bon, kòm e gason a gason, pa gen fi la, m ap pale ansanm avè w, ou ka konprann. Baz, m pap ba w manti menn. Ou konn gen 2 mwa kay ki pase sou mwen la menn. Gen 2 mwa kay ki pase sou mwen la. Kòmsi yo pase sou ou, ou pa konnen? Non monchè, chak mwa yo rive m pa gen kòb la pou m peye monchè. Ah, ok. M pa gen kòb la pou m peye. Epi mèt kay la ap mete m cho. Vire tounen, chak li rele m, m ba l yon randevou, chak li vin kote m, m pa jwenn kòb la pou m ba li. M pa janm jwenn kòb la pou m ba li, chak li rele m, m ba l randevou a, m pa jwenn kòb la pou m ba li. A mwen, m al met 2 jou travay ansanm avèk yon patnè. Lè m ale, m met premye jou a, sou dezyèm jou a, misye di m pa gen bagay pou m fè ankò. Non, ou pa bezwen rive lwen. Ou pa bezwen rive. Di m sa w bezwen di m nan, paske ou rele m nan telefòn. Ok, patwon, m pa ba w manti la. Mwen dwe 6000 goud kay. Poutèt kay la peye 3000 goud. M dwe 6000, m pa konnen kòman w te ka ede m jere sa. Te mèt nan men yon zanmi pa w, ou wè si w te ka jwenn sa w vle, sa w jwenn nan prete m, e mwen menm ma fè wout pa m, ma al tcheke rès ki manke a pou m met sou li. Kòman w. Ah, ok, ok. Anben, kòman w te ka jere sa mwen menm? Non, n ap gad pou n wè, paske ou deja zanmi pa m. M pa ka kite w atè. Patwon, menm lè, baz, menm lè se pou yon ane, ou tande, menm lè se pou yon ane, poutèt misye sot vin kote m talè a la, m p ap ba w manti. Misye pa pale lèd ansanm avè m non, men l demoutre m li fache. Non, li p ap fache. Depi ou dwe kay la, depi l vini, ou ba l tèl, tèl dat, fò w resolve. 2 mwa kay, chak misye vin kote m, m ba l. Ok, ok. Jodi a konbyen jodi a? Jodi a 31. 31 kisa? Jodi a 31 desanm. Li te mèt pou yon ane ou mèt ban mwen l. Tande, li te mèt pou yon ane. Kisa w ap fè? M te gen ti kòb sa la, m ta pral voye nan bank, bay fanmi yo. Ou konnen, yon bagay yo ye. Ah, Bondye k fè m te rele w. Men ou mèt kenbe l. Ebyen ok, mèsi patwon. M jwenn mitan. Pa bliye. M jwenn mitan nan kòb kay la la. Wi, jodi a 31, wi. A ben ok men. Anben ok. Pou yon ane, jodi a 31. Anben lage w non. Salye madanm nan timoun yo mwen. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ok, ok.